Gran bonjou e bonswa a tout fanatik Varyete Art Production yo ki deja konekte, k ap swiv Varyete Art Production. Jodi a nou an mouvman, nou prezante w, pa al di lòt moun sa non, yon ti entèvyou inatandi avèk youn nan aktè ki te patisipe sou pwojè seri nou te gen an, malerezman ki kanpe jodi a. Nou kay youn nan aktè yo la, men l pa konnen si nou la, nou vin ba li yon entèvyou inatandi. Ret branche pou n swiv. Oh, DG, sa k pase? Gen tounaj jodi a? Non, jodi a nou pa gen tounaj. Jodi a nou gon entèvyou, se yon entèvyou inatandi, kidonk jodi a nou deside fè yon entèvyou ansanm avèk ou, poze w de twa kèk ti kesyon. Èske ou aksepte? Bon, nou ka poze nenpòt kesyon. Kidonk, ou aksepte? Mwen aksepte. Ebyen, kidonk, nou ka antre? Nou ka antre. Pa gen pwoblèm. Nou ansanm avèk youn nan aktè ki te patisipe sou pwojè Varyete a Pwodiksyon ansanm avèk nou. Nou ba l yon entèvyou inatandi, kidonk li aksepte pou reponn kèk kesyon ansanm avèk nou. Se yon plezi pou nou pou nou poze kesyon. Bonswa frè Jonas, kòman w ye ankò? Bonswa DG, m anfòm, mwen swete ou menm. E tout bagay ok, e jodi a la, m kontan ansanm avèk ou. Bon, mwen menm tou, malgre ou ban m yon sipriz, m pa t atann pou w t ap ansanm avè m. Men kanmenm sa fè m plezi paske ou fè chwa pou mwen menm, pou w pase lakay mwen jodi a. Ban m plezi a. Se toujou yon plezi. E nou ansanm avèk tout fanatik yo la ki deja an dirèk ap swiv nou, n ap kòmanse pa mande w a prezante w a tout fanatik yo, kòman w rele, tout atis ou, tout sa. E bon, non pa m se Jeannot Sénéchal, e non datis mwen ki se Frè Jonas. Frè Jonas. Frè Jonas, ou t ap bay pwoblèm nan tèt seri a. E yon lòt kesyon nou gen pou ou, èske oparavan ou te gen eksperyans nan sa k rele sinema? Non, m potko gen eksperyans ladan l, paske se pou la premyè fwa m te patisipe nan sinema. E kòman w te santi w lè Varyete a Pwodiksyon te fè apèl a ou, etandone kòm yon aktè ki t ap patisipe pou la premyè fwa sou sèn? Bon, mwen te santi m kontan paske nou te fè apèl avèk mwen menm. E an menm tan tou, m te gen yon fristrasyon lakay mwen paske m potko konn sa m pral fè a. Se pou la premyè fwa tou m te anfas yon kamera pou m ap pèfòme. Anpil fristrasyon. Anpil fristrasyon. Men, pa finalman w te adapte w, kòmanse adapte w, malgre ke seri a te rive nan yon bout li kanpe, pa rapò avèk nou gen aktè ki te ansanm avèk nou nan twoup la, ki te pran wout Meksik, ki ale Etazini, gen ki Meksik, e youn nan koz ki fè seri a pa kontinye. E kidonk, depi kilè ke ou antre Chili? Sa gen konbyen ane? Bon, mwen antre Chili jiyè 2017, e de 2017 a 2022, sa fè 5 an. Ke mwen 5 an. Chili. Kidonk, ou santi w konfòtab nan vi ke w ap mennen Chili a? Wi, m santi m alèz, m santi m byen. Kidonk, de vi Ayiti avèk vi Chili a, ou kapab fè yon konparezon pou nou? Bon, de lè m te Ayiti, gen kèk privilèj m pa t jwi, men pandansetan m vin Chili, gen anpil de privilèj m ap jwi, e se konplètman diferan. Daprè ou menm, èske ou wè avni ansanm avèk Varyete a Pwodiksyon o nivo sinema? Bon, anpil, anpil. Malgre nou fèk kòmanse, men m espere m ap ansanm avè nou jiska lafen. Bon, nou vrèman kontan. E youn nan bagay inatandi n ap di w jodi a toujou, e si toutfwa Varyete a Pwodiksyon ta fè apèl a ou sou yon lòt pwojè ke ou genyen toujou, kòman w ap pran sa? Bon, m ap santi se yon jwa pou mwen toujou paske nou fè apèl avè m. M ap santi m vrèman kontan pou m kontinye sou pwojè sa a, ansanm avè nou. Paske Varyete a Pwodiksyon, m kwè li gen omwen 2 a 3 pwojè ke l ap vini ansanm avè l la. Mwen te kwè ke w ap youn nan aktè ke y ap seleksyone. Wi, m ap disponib depi pa gen kontraryete, paske nan lavi toujou gen ka enprevi. M ap toujou la ansanm avè l. Si Bondye ba nou lavi. Ebyen, kòm etandone nou pa t avèti w ke nou t ap vin lakay ou, nou ba w entèvyou a inatandi. E anvan n ale, n ap mande w si w gen yon mesaj a jèn k ap viv Chili oubyen Ayiti, ou ta gen yon mesaj ou t ap ba yo o nivo de sinema, ki mesaj li t ap ye? Bon, mesaj ke m te ka bay jèn yo, sitou pou pou nou menm ki isit Chili a, e pou yo pran ka an konsiderasyon, sa n ap fè a pou nou mete plis aksan sou li, pou nou kapab rive jwenn sa ki n ap chèche a. Trè byen. Apati de jodi a, èske w ap toujou kenbe non Frè Jonas la sou lòt pwojè oubyen w ap modifye l osinon se yon non ke ou renmen? Bon, non an, m vrèman renmen non an, paske non an gentan koni. E nou pap chanje, n ap kite l konsa. Sou pwojè w t ap patisipe a, ou jwenn anpil fanatik ki deja kontakte w, ki di w yo renmen fason w jwe tou sa? Anpil, anpil. M pa konnen ou menm, e kòman w te retwouve m tou nan pati ke m te jwe yo, kòman w te retwouve m ladan yo? Okòmansman, ou te kòmanse bay ti pwoblèm, men avèk le tan ou te kòmanse amelyore. N ap di tout fanatik ret branche, paske gen lòt entèvyou k ap vini inatandi. Jodi a nou te ansanm avèk Frè Jonas, se te yon vrèman, vrèman, vrèman plezi pou nou te prezante w Frè Jonas. Frè Jonas, si w ta gen yon dènye mo ou t ap di moun yo, kisa l t ap ye? E m ap di moun yo, e n ap mande moun yo anpil eskiz dabò pou ti reta ke pwojè a pran ke l pa t kontinye a. Epi n ap mande moun ki kòmanse sipòte nou yo tou, pou kapab ede nou pataje videyo yo, link yo, epi pou kapab fè plis moun abòne avèk chanèl la, epi n ap pot bagay pou nou. Mèsi frè Jonas. Mèsi a ou menm. Jodi a nou pa t gen videyo ki te baze sou Angelou, nou te ansanm avèk youn nan aktè nou yo nan kad sinema, kidonk ret branche pou lòt videyo k ap vini. Pa bliye abòne e pataje chak grenn videyo ou jwenn sou chanèl Variété Art Production paske antanke jèn nou ede lòt jèn parèy nou. Nou pa gen kòb pou n ba yo men nou fè yo gade sa k rele konesans. Paske sou chanèl la w ap jwenn videyo pou aprann kondi e manipile sa k rele bako lodè, lodè e lòt anjen lou. E nou gen de videyo osi mizik e nou gen pwojè seri, feyton tou sa k ap vini. Kidonk ret branche pa bliye abòne avèk paj la ki se Variété Art Production. Kidonk youn kore lòt, jèn ak jèn n ap avanse pi lwen. Mèsi.